On moun ki sot Sendomeng. Moun inosan. Pandan moun nan sot Sendomeng, malpwòpte sa m lage misye nan prizon. Papa, si se vre moun. Ey, kite m fout pale. Wi, papa. On dam ki sot Sendomeng ki vin devan baryè m lan ki vin mande, ki gen 2 timoun nan men l yè swa misye konyen l. E pa vre non, papa. E pa vre non, papa. Boule ba l lage w nan prizon. Kounya la, al ofri dam lan 2000 dola. Ou konyen l. Yeah, timoun. Wi. Kòman w ye? Ki kondisyon te gen a misye ki fè misye fè bagay avè w la? M pa gen kondisyon avè l non sè, depi lè m vini an se nan yon taksi m ap dòmi ansanm avèk timoun yo, kounya yè swa l nik parèt, m te dòmi. Tande wi peyi a, bay mwen m pa vle bay sa yo nan baz mwen. Enhen. Li fè m desann epi. Sa te la, sa te la, l pap la ankò. Paske sitiyasyon m nan pa alèz. Kounya lè l vini, li di m konsa, pa gen pwoblèm, demen l ap ban m 10 000 dola pou m al yon telefòn. M fache, m sòti deyò ankò m ale. Li retounen. Eski misye peze kou vre? Misye peze kou vre? Li mèt pa menm wè l. Kounya lè de je timoun yo kale m di ebyen ou mèt kite timoun yo manman pa fè m sa. Desanm bay. Ok. E pa gen pwoblèm m pral fizye misye, misye pap fè sa ankò. Misye pap fè sa ankò. Talè m ap vin dedomaje w. Ok, m pral vin dedomaje w, tann mwen.